Yeah. Pa gen pwoblèm frè m. Mezanmi, depi nou fè l la, lè nou annik rele nou di pou kiyès nou fè l, nou fini wi. Ok Rosemond, pa gen pwoblèm man. Bon travay Rosemond, kouraj man. Pa gen pwoblèm frè m, kenbe la frè m. Ok patnè pa m. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gon lòt moun ki rele pou ti dam nan ankò mezanmi guys. Pa gon lòt moun ki rele pou li. Pran, pran, non talè, talè, talè. Talè. Moun ki te di w pou pran nan, m pa konnen, tcheke moun ki di w te di w pran nan. Kounya tcheke l. Paske ou gen dwa wè, se pou dam nan, pou ti dam nan, moun nan rele a. Hello, bonjou. Wi, bonjou. Kijan w ye manman cheri? Wi, mwen aple pou m voye 20 dola pou demwazèl a baton an. E 10 dola pou papi, gen yon papi ki te kanpe dèyè a la avèk yon chemiz blan. Li deplase. Li deplase. Mennen, mennen, mennen. Ok, 10 dola pou li, 20 dola pou dam avèk baton an. Paske mwen menm se yon moun ki malad nan pye tou. Men Bondye, depi 4 an, e men m mache. M mache kanmenm, m pa gen baton nan menm. Menm lè se efò m ap fè, men m mache kanmenm, men se yon revelasyon. Pa gen pwoblèm manman cheri. Ok, 20 dola pou dam nan, 10 dola pou mesye avèk, men se demen si Dye vle, men se transfè m ap ka fè. Ban m, atann, ban m pran yon stilo, m ka pran nimewo an pou m ka WhatsApp ou. Atann. Pa gen pwoblèm manman cheri, pa gen pwoblèm cheri. Pandan si yo pataj guys, n ale tout moun nèt, tout moun nèt, tout moun nèt. Yon grenn pataj nan live lan guys, let's go. Tout moun nèt yon grenn pataj guys, let's go. Ann ale, ann ale, ann ale, pataj, pataj, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, nou mèt ban m nimewo. Nimewo a se plis 509. 38. 38. 86. Ok. 89 68. 89 60. 68. 89 68. Paske m pa, se premye fwa m pase nan live lan, se m fon ti rete pou m voye zye mwen, m tou abòne, epi m ap kontinye swiv nou. Se t on plezi. Ni mwen menm tou manman, mèsi anpil love. Wa ekri m. Ok, 89 68. Wi. Dènye. Ok, sa marche. Ok. Telefòn nan friz. Mezanmi, mezanmi sa k ap fèt? Telefòn nan cho. Mezanmi sa k ap fèt? Hello? M ap pale a sitwayen an, m mèt desann li, desann li, desann li. Nèg la tande yo ap di la, l pa di anyen. E fini m ap boule nan solèy la. Jan w wè m ye la, e pa tout moun k ap fè travay sa non guys. E pa tout moun k ap fè l non. Pataje pou nou guys. M chita nan solèy la, m ap di moun nan alo, l moute nan live la, pa janm di anyen. Hello, bonjou bèl madam, kijan w ye? Hello, bonjou. Kijan w ye manman? Wi, m ap voye 20 dola pou manmi an k kanpe dèyè bò pye bwa a. Kiyès? Ti dam sa? Ki met rad blan an, ki met rad blan an. Non, pa yon moun ki met rad blan non. Men li dèyè, dèyè nèt. Non, sa yon gason li ye, yon gason. Oh, yon gason, ok, ok, pou li. A men pou li, pou yo voye 20 dola, ti papi. Y ap voye l pou ou. Wi, voye nimewo pou mwen, silvouplè. Ki nimewo w bezwen? Ki nimewo w bezwen? Nimewo telefòn pou m voye nan Zelle oubyen m pa konnen nan MonCash, m pa konnen. Ok, bon m ba w nimewo Zelle la. Ok, ou mèt ban mwen wi. Ok, nimewo Zelle la se 765. Wi. 615. 67. Ok. 90. Ok. W ap wè yon non fi sou li, yon non fi w ap wè. Ok, m pral fè l kounye a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm manman cheri. Ok. Papi, kontwole sa yo di w wi, sa yo lage ba ou a, kontwole l. Yon moun ou vin la, ou bay plis ke sa w te di an. Ou di yo te voye ba ou a, e pa li menm sa. Ok, m deja di nou sa. Kèlkeswa moun, sa fè konbyen yo di w ti papi? 20 dola. Gen yon lòt moun ki te di tab la gon bagay pou ankò. 10 dola. 10 dola. Sa fè 30 dola. Zanmi m, sa k ap fèt? Hello? Ok, pa gen pwoblèm, ban m desann li. Paske si l t ap pale, li pa t ap janm mete sou mute. Ok, kounye a nou pral pran lòt moun. Kounye a, e, ti manmi cheri, ou mèt deplase cheri. Ok. Ou tande konbyen yo di ap voye pou ou a? Ok. Woy, eskize manman. Ok, pale, ou mèt avanse, rive la pale. Mwen di bonjou a fanatik Ou mèt ale avèl. Rosemon. Jean Claude Talè. E Tomazo m te abite, m te konn ap fè komès. Men pandan m te Tomazo a, m te konn toujou achte chay kredi, men pandan achte chay kredi m nan, l konn itil mwen paske m antre nan sòl, e avè l m te konn ap peye lekòl timoun mwen yo, m konn ap anfème kay. Vin rive yon dènye moman, peyi a vin pa bon, m vin abite isi. M vin pa gen nan men m pou m brase a timoun yo, timoun yo pa ka al lekòl. Si m te mete yo lekòl, m vin pa gen mouvman. Pa fè bri, pa fè bri. M vin pa gen mouvman pou m ede yo lekòl. Gen ki te kòmanse ale, m tou kite yo, yo pa ale. Papa a pa gen nan men l pou l ta ede m ansanm avèk yo, m pa ka egzije l. M vin mande nou silvouplè, si nou ka ede m ansanm avèk yo. E m s on moun ki konn brase, si m gen 50 goud nan men m, m ap fè l fè 10 dola. M s on moun ki konn brase, si nou ka ede m silvouplè, pou nou ban m on ti èd silvouplè. Ok. Pran moun, pran moun, pran moun, pran moun, pran moun, pran moun, pran moun Olanches. Fanatik yo, ban m on pataj, ban m on pataj, ban m on pataj, guys. Pran moun anba, ok, pran moun, pran moun, ok. Pran yo, pran moun yo pi rapid pou nou, guys. N ale, let's go. Tout moun nèt tape. Tout moun nèt tape. Share live lan pou nou, guys. Tout moun nèt tape, guys. Hello? Hello, zanmi m, sa k ap fèt? Nou anfòm wi frè m. Mwen m gentan zèl ou lontan la frè. 20 dola m voye. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi frè m. M voye e pa pou li non se pou ti dam ki a baton an menn. Pou ti dam ki a baton an ou voye 20 dola pou li. Ya. Sa konbyen ou do? 20 dola. Ok. Alo. Enben ok frè m pa gen pwoblèm anpil respè frè. Pa gen pwoblèm bout frè m kenbe la pa gen pwoblèm. Dakò dakò frè m. Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm ok. Alo. Kenbe la frè m mèsi anpil frè m. Alo. Ok. Hello. Hello. M ap bay moun ki gen rad wouj la. Kiyès? Kiyès ladan yo? Ti dam, manmi sa? Wi. Kòman w ap fè sa gason m? Kòman w ap fè sa pou li? Transfè ou? Wi. Kibò w ye menm? Kibò, nan ki peyi w ap viv? Chili. Chili. Ok. Ou pran nimewo telefòn mwen deja pou w voye l pou li? M pa gen non. Ok, ban m di w. E, pa gen pwoblèm. E kòman m ap fè sa pou li la? Konbyen kòb? Konbyen kòb? Konbyen kòb w ap voye? 20 mil. 20 mil pèso. Ou wè vit mwen an, vit mwen an eklere wi. Dam lan sanble yon manbo. Mèsi! Boujon fly ou lage m boujon. Boujon. Yon manbo ye? Non. Eh, ou sanble yon manbo. Vit mwen an eklere. Yon chilyen ye, pa ayisyen non, chilyen ye. Ou wè Daylove? Enben, kòman w ap fè sa pou li manman cheri? E w ap fè l jwenn li vre? Wi, m ap ba li l, e pa mwen t chwazi ba li l, e pitit la. Gen dwa e zèv pitit la avè li. Mèsi! An timoun li ye, e ti pitit ou wè ki nan pwofil la ansanm avè m lan wi. Li menm wè, pou ti on timoun vre. Enben, pa gen pwoblèm non manman cheri. E bon m ba w nimewo WhatsApp mwen. Anben ou mèt voye l ba nou, n ap voye l ba ou jodi a. Anben ok, nimewo WhatsApp lan se 38. Ey, m ap ka pran l? Pran l pou li Landeng. Gen dwa e zèv dam lan. W ap pran l pou li. Mezanmi ooy pit mwen eklere nèt. 38. 86. 38. 38 86. 86. 89. 86. 8 8 6. Pran l byen. A kisa ankò? 89 68. 89. 68. 68. 38 86 89 68. Repete l pou mwen si l byen pran l. Repete l pou mwen si l byen pran l. 38 86 89 68.